Ou aksepte nou met jump lan, cheri? De bagay sa son pwoblèm non, jis ou te kòman li te mande m telefòn mwen, li t ap chèche non moun enkoni sou li, wè. On sèl moun ou te jwenn. Depi l gentan gade l pa wè anyen m pa wè. Men bagay sa son pwoblèm li ye non, pou mete jump lan nan telefòn mwen. Non, m pa dakò. Men rezon an. M pa dakò. Ba l mete l nan pa w dakò. Men se pa w l al mande, li pa mande pa l. Non, m pa dakò. Men bon, se ki w ap kache? M p ap kache w anyen non, men m pa dakò. Men pou ki rezon w pa vle mete jump lan? Men telefòn mwen la. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. Non pa m se Erol, e nou menm? Non pa m se Pascal. Pascal, e bèl demwazèl la? Non pa m se Judeline. Judeline Pascal. Ok, gon kamera la, e gon kameraman. Sa vle di la, e konvèsasyon sa m ap fè avè nou la, li pa prive. E nou nan yon show, nou an dirèk. Lojikman nou fè tès fidelite nan show a, m pa konnen si nou prè pou nou ta fè l. Sa vle di pou nou ta ede m. Ou konprann paske piblik la renmen sa, li renmen wè lè m fè tès fidelite a. Bon, m pa konn si n ap aksepte fè l. Bon, si nou se mennaj oubyen si nou se madanm a mouche, byen si. Ya, mennaj, mennaj mwen. M pa konn pou manzè, men mwen m aksepte. Ah. Men l pa di anyen non. Bebe, èske w aksepte? Non, talè. E pa afè mennaj, sa vle di li gentan di w l aksepte tès fidelite a. Ou met tèt ou atè, ou fè kòmsi ou pa tande. Wi, m aksepte. Ah. Eben. Men avan tou, pa kisa sa baze tou, m pa konnen. Non, monchè, li senp, monchè, e nan telefòn yo nou prale. W ap ba demwazèl la telefòn ou tou debloke, èske ou prè pou fè sa? Non, sa pa pwoblèm, paske mennaj mwen ye, fò m fè l konfyans. Anvan tou, èske ou efase tout mesaj ou gen lòt fanm ki ekri w yo? Oubyen ou pa gen lòt fanm ki ekri w? Non, m pa gen lòt fanm frè pam. Ah, ok. Paske, fidèl nan sans sa. Paske avan pou m kòmanse, avan pou nou pa fè diskisyon, m gon jump la, depi se mesaj ou efase, m ka jwenn yo. Men an patan, m ka fè tès fidelite a san ke m pa foure jump la. Men kòman w ap fè? Chwazi. Kòman w ap fè sa? Èske se sou WhatsApp mwen ap antre oubyen kèlkonk sa l te ye an tou? Wi, e sou, nou pral, bon, m pa konnen, nou gen dwa al nan WhatsApp la, nou gen dwa al nan Messenger. Se pa pwoblèm men. Oh, kòman ou fè janti konsa? Non, sa pa pwoblèm paske m konnen m fidèl avèk tèt mwen e avèk mennaj mwen tou. Pa gen nèg ki fidèl vre non, yo di m. Yo di m, ou poko wè sa. Men w resi jwenn youn jodi an. Gad yon nèg brav mesye. Ou kontan cheri, misye fidèl vre. Li konn sa. Men m tape mo bebe anyen pa moute non. Ou rekonèt Fania cheri? Wi. A pa yon non gason gen sèlman ou nan bay, ou nan. Non, ou konnen se lòm negòs mwen ye bay, si m pa ka mete non fi sou telefòn mwen sèlman, e sitou mennaj mwen jalou anpil tou mwen. Èske ou rekonèt Francesca? Pa bliye si m pa jwenn anyen pou ou m ap met jump lan ladan. Li pap yon pwoblèm. Oh oh, pakèt gason misye genyen mesye. M poko janm, mezanmi m poko janm sezi konsa non. Genlè fò nou met jump lan pou ou paske ou pa senp. Non, m gen yon lòt WhatsApp sou telefòn mwen tou, gen lòt non, bagay sa yo. Oh ou twò janti, ou twò janti. Mèsi frè m. Ou rekonèt Judette chérie? Li pa rekonèt li non. Hola bébé dada. Judette la gen 2 mesaj sèlman, li gen yon hola bébé, byen bagay. Pou sa rès yo efase. Bay yon ti esplikasyon de. Bon, Judette sa, m potko esplike mennaj mwen kisa l ye pou mwen, se yon matant mwen li ye. Matant? Ya, yon matant mwen li ye, li pap viv isit, but m gen nimewo l sou telefòn mwen. Ok, depi lontan e konsa li trete m e konsa m trete l tou. E Wislande? Wislande la se yon zanmi li ye pou mwen, jis yon zanmi. Yon zanmi? Ya. Men w ap rele zanmi an bebe wi eske ou gen dwa rele pou yon zanmi? Non sa son modpas li ye, bebe. Ou ka rele nenpòt moun bebe. Bon, m mèt antre nan mesaj yo m bay demwazèl la gade paske ou di. Men non li pa posib, men jis m ba w telefòn nan, apre sa m pa konnen se jis non moun yo te bezwen. Enben mande l eske l aksepte pou rele, eske l aksepte pou rele yon zanmi bebe? M pa ka rele yon zanmi bebe? Ou konnen, konnen fi toujou jalou. Li pa ka rele yon zanmi bebe? Li kapab. Enben ok. Enben pa gen pwoblèm. M poko fini non, ou ap kouri pran l lan. Si bagay m ka met jump lan ladan. Paske match la, li toujou gen de mitan la, li gen yon premye mitan, li gen yon dezyèm mitan. Sa e premye mitan. Ahan, sa e premye mitan. Telefòn mwen ap nan men m, lè dezyèm mitan kòmanse, w ap mande m li ankò sa k gen pou fèt la, m ap fè l. Enben ok. Prete nou pa w la de mwen. Ou genlè t ap efase mesaj pandan m ap pale a misye a. Non, ban m di w, tout pandan m ap pale a misye a, ou pa je w pa sot nan telefòn nan. Non, non, m p ap efase anyen, m pral gade. Enben, e pou antre, e ou antre ladan pou mwen. Ou pa t ap efase anyen. Ou rekonèt Wilvenson? Wi, m rekonèt li. Kendy. M rekonèt moun sa yo. Nan, nan pran 3 moun sèlman. Wiki. M rekonèt. Ah, ann met jump lan, pa gen anyen serye nan sa. Pase. M panse demwazèl la aksepte. Men si l pa aksepte, ou p ap aksepte ou menm pou nou met jump lan ladan? Bon, sa se yon desizyon pa l li ye. Ou aksepte nou met jump lan? Se bon. M pa wè sa se yon pwoblèm non, jis ou te kòman li te mande m telefòn mwen, li t ap chèche non moun enkoni sou li, Non, non, yon sèl moun li te jwenn. Depi l gentan gade l pa wè anyen, m pa wè rezon. Men m pa wè sa se yon pwoblèm li ye non pou mete jump lan nan telefòn mwen. Non, m pa dakò. Men rezon an. M pa dakò. Ba l mete l nan pa w la tou. Men se pa w la l mande. Se pa mwen li pa. Non, m pa dakò. Men bon, se ki w ap kache? M p ap kache w anyen non, men m pa dakò. Men pou ki rezon w pa vle mete jump lan? Men telefòn nan la, gade l. Men m pa dakò. Non, E si m aksepte m ba l sa l gade yo, yo la, bèl bebe, tande, jump lan se pou nou ka wè mesaj ki efase yo, gen ki efase. Ou tande? Si m aksepte l mete jump lan nan pa m lan, w ap aksepte l mete l nan pa w la tou? Non. Rezon? M pa dakò. Enben, nou dakò pa dakò, li mande w rezon, èske w pa byen tande kesyon l poze w la? Li mande w poukisa k fè ke w pa dakò. Paske m pa vle moun mete jump sou li, m pa dakò. Li p ap gate non. M konnen li p ap gate men m pa dakò. Bon, okontrè, tout mesaj ou te pèdi, ki te konbyen tan, tout ap reparèt wi. Gen moun ou te pèdi, gen nimewo ou pèdi la w ap jwenn tout wi. Depi m pa rejwenn li, li pa enpòtan. M pa bezwen. Enben, ok, èske ou fidèl, e pa vre? Wi. Ou pa fidèl vre, si w te fidèl ou t ap aksepte l mete jump la sou telefòn nan. Sa pa vle di m pa fidèl, m gen dwa chwazi mete l, men telefòn nan la. Ou konn kòd telefòn mwen. M renmen nou, nou se yon koup ki trankil, ou wè madanm ou pa dakò met jump lan, ou pa fè. Non, ay baz. Antouka, mèsi pou show a men, sof. M poko fini non, aprè w ap di m mèsi, e mwen k ap di w mèsi, e mwen ki te vini. Sa k te pi enpòtan pou mwen, l pa vini. Non bro, telefòn nan nan men m, ou pa janm konnen si ou menm ki gason. Ou bay paw la premye, ou di m mete jump lan, m ap mete l. Pa pwoblèm ki gen, sa k te plis enpòtan pou mwen, li pa vle mete jump lan sou telefòn nan. Sa fè sa vle di ke li gon bagay l ap sere m. Ben, w ap jere sa lakay. Ya, kote n jere l lakay, men nou pa nan fè diskisyon nan wout la, men nan chemen nan lari. On bon, gon diskisyon w pral fè lè w rive? Pa gon diskisyon k ap fèt, men si gon ti wounou wounou, prefere nou fè l anndan kay nou pito. Men nan lari an non. Ben, ok, men nou pa gen pwoblèm. Mèsi, se te yon plezi. Mèsi paske n te pase nan show a. Ou menm tou, ok, yon Enben, m felisite w pou madanm ou, men ou gon madanm ou fidèl. Mèsi anpil. Malgre li poko meri, li poko demontre m sa a 100 pou 100. Enben, ok, se te yon plezi. Pa desi.